meri Pòtoprens deside fè a, se yon kanaval a jounen ke pèp ayisyen pa t abitye avè l. Se la rezon pou lakèl ke yè, m te pran responsabilite m antanke manm komite a, vis prezidan komite a, m te pran responsabilite m monte soti cha a, yon solèy cho konsa, yon solèy devwa. Sa rèv la, li posib, nou te kapab reyalize l. M panse on a bien fait, e m panse fanatik yo, piblik la te kontan. Yè menm, sa k fè m plis plezi toujou, se paske mwen wè, malgre cha pase menm, epi wout Kapwa a chaje moun. Sa vle di gen yon gwoup moun ki la, ki di yo bezwen plezi. M panse menn, nan nenpòt ki peyi l ta ye a, lè tout bagay ap mal mache, lakilti gen fason pa l pou l enpakte sou lapolitik. Se sa k fè, Meri Pòtoprens de konsè avèk komite kanaval la, nou deside pa kite patrimwàn sa pèdi, ki se patrimwàn kiltirèl ayisyen an. E jodi a se dezyèm jou a, m espere ke moun yo ap vini pi bonè. M espere tou ke n ap pase yon pi bon jou tou. Paske yè youn nan bagay ki fè m plis plezi, nou pa gen yon mò, nou pa gen yon grenn moun ki blese. Sa vle di kisa? Sa vle di ke mesaj nou te bay nan kanaval la l pase, se rekonsilyasyon pou lapè. Si pa gen moun ki blese, si pa gen moun ki mouri, sa vle di chak moun ki kanpe bò kote yon lòt moun, li chwazi pwoteje l nan fason pa l. Èske jodi a nou pa espere jwenn yon challenge e barikad pou Rockfam sou pakou a? Monchè, challenge lan pi gran ke sa menm. Nan moman an menn, se Ayiti n ap challenge. Ou konprann, n ap challenge ensekirite, n ap challenge chomaj, n ap challenge grangou, se sa yo n ap challenge. Bay Rockfam barikad la, yo, ban m di w yon bagay. Nèg barikad yo, tout nèg yo konnen ke se frè m yo ye, se zanmi m yo ye. Ou konprann sa m di w la? Menm jan tout nèg Rockfam yo konnen nèg barikad se frè, se zanmi. An Ayiti, le plus souvent, pou m pa di d'une manière générale, otomatikman gen 2 moun k ap fè menm bagay, yo toujou gen tandans mete moun sa yo anfas. Men m pa rete kwè se Izolan k ènmi m, m pa rete kwè se Fantom ki ènmi m. M gen tout yon sistèm politik ki chwazi pran m paske m se nèg nwè, paske m soti andeyò, m sot Pòdpe. Yo chwazi pran m pou yo di m ke m pa ka anyen nan peyi sa. Se challenge sa m ap fè pou m pwouve yo ke malgre tout sa yo menm yo te prepare pou mwen, m pa pran nan kondisyonman sa. Mwen deside fè tout efò posib, m al lekòl, ou konprann, pou m mete sa m aprann lekòl la nan aplikasyon pou ke moun ki soti nan menm kouch sosyal avè m, pou moun sa yo ka rale yon souf nan peyi a. Nou abitye patisipe nan kanaval, men se pa premye fwa nou patisipe nan kanaval. Non monchè, m se yon gwo aktè kanaval. Ban m di w yon bagay. Dènyèman m di yon jounalis sa menm. Ministè lakilti bay komite kanaval la 15 milyon goud pou nou prepare kanaval. Èske w pa rann ou kont se yon kanaval n ap fè a bout zong? An 2009 menn, se 15 milyon goud la menm Rockfam sèlman te jwenn nan men yon grenn sponsò. Pa nan men 10 sponsò non, nan men yon grenn sponsò. M te gen yon sponsò ki te ban nou 100 mil dola ameriken. Gen sponsò ki konn bay djaz plis toujou wi. Ou konprann sa m di w la? Sa pou lè moun yo ap pale nèg yo di se yon kòb k ap bwase non. M vle yo konprann sa. Kanaval la se yon patrimwàn.